Jezi voye m vin anonse nou bòn nouvèl la. Li di m pou m di nou ke li bezwen nou, li renmen nou, li vle chanje lavi nou, li vle sove nou, li vle fè de ou yon lòt moun. Maten m vin fè w konnen ou menm k ap mal viv sou tè a, Jezi renmen w. Jezi bezwen w zanmi m. Jezi vle sove w. Jezi ka chanje bagay yo pou ou. Ou menm k ap viv mal sou latè. Ou menm ki pa santi w byen. Pastè, ban m mouchwa m te monte pou ou a. Kòman sa? Ban m mouchwa m te monte pou ou a, pastè! Sa k pase? Sa k pase? Kòman sa? Ah, m ap pale fò nan bouk la, wi. Tande, tande, tande. Non, ban m mouchwa. M pa ka monte mouchwa pou ou, pou w fè mache, pou la ou pou pase ban mwen. Ou konnen bagay yo pa fèt konsa. Se vre, ou te fè yon travay pou mwen. Bagay sa tou, nou pa ka pale l devan moun. Non. Fò se kalme w, desann vwa w. Nou pa ka pale bagay sa fò. Se vre ou te fè yon travay pou mwen. Men si w wè m poko vin peye w, se paske bagay yo pa twò kòdjòm pou mwen. Sèzi k tann tout bagay fin ap mache nòmal, m ap vin kote w, m ap vin peye w. Ban m pale avè w. Dayè tou m pa an afè avè w mwen menm, sa dyab la mwen an afè. Anben, kiyès ki travay pou dyab, kiyès ki travay pou dyab la? Pa mwen menm? M ap vin kote dyab pa dja. Kiyès nou te jwenn? Dayè li konnen mwen menm se yon nèg serye m ye nan bouk la. Dayè m fè legliz mwen, donk m te di l depi l brale moun mwen nan legliz la mwen menm, m ap peye l. Mwen, sa m ka di w, lè w wè solèy cho, se ka manje moun wi mwen menm. Wap dòmi. Wap dòmi. Ta sanble maladi a genlè pa bò lè menm non. Kot chèz ki te la? Genlè kot chèz la? Monchè, kay la sou konn gen chèz menn. Kòm pye a genlè toujou ap baw pwoblèm la. Monchè, e pa jwèt non papa, e pa yo. Se kè m pran yi. Tou dènyè, eh, oh! E pa vin pi gwo menm. A bon sa pral manyen? Men w malad ou malad menm, kòmsi fò yo manyen maladi a menm. Kòmsi fò w geri menm. Oh, fò m geri men w pa ka manyen m. Sa k pou di w si m pa vin ak gerizon? Ou vin ak gerizon epi kote l? Anben, gerizon lè m ap pase se pa nan bouch ou y ap mete l. Oh, sa k pase menm? Aye ou fè konbyen tan ou pa janm vi, ou pa janm pase la? E w konnen m chita la m. Bout la tèlman fè m mal la frè. Sa m t ap mouri. Sa k pase? E dèyè gerizon l ban m t ap mouri. E si m pa t pran lari a tou, m pa t ap jwenn gerizon. Malgre m t ap mouri, men m pa vin tèlman sousye de sa paske kanmenm m vin ak gerizon an. Men fò, oh, men anvan m ba ou, fò m ta esplike w tout demach m fè nèt. Kot gerizon an? Ah, li la, li la, li la, li la. Yo ban m gerizon sa. Anvan m esplike w detay yo, mete l nan premye ti valiz m te genyen. Li boule l. Ou pa t vin boule pye m la non? Non, non. Non, li boule l se nou lòt, e se sa la m prete l epi vwazen la m mete l ladann la. Ou pral boule l? Ou pral boule pye m? Non, ou konnen se yon nanm, sa yo ban m nan l gen ladann, epi pye w gen yon nanm ladann tou. Kounye a la, lè m mete l nan ti valiz la, a, m di w sa fè sann. Bon, ban m di w. Ou konnen dènyèman anlè a. Ou konnen anlè a, ou konnen kote gen bèt malfektè? Oh! Gade misye. Nan m ap moute. M gen enpresyon e la manzè soti wi ki ban m kout kout sa. M ap moute m kwaze yon patnè. Ou ka konn misye. Misye kout. M kwaze a misye. Bon, kot bagay la pi rèd la m kwaze a misye a tout zo m ladan. E la m fin mouri vre. A tout zo bil. Oh, men m te fon derespektan a misye deja. Woo, ou pou wè e pa ou k ap pale la. Anben gade, wè. Wi ay! Ban m di w. Ou mèt te pastè la, m ka fout manje w wi. Anben di dyab la mwen m ap vin kote l, m ap vin peye l. Paske m gon lòt travay pou m fè la. Wè. Paske m pa rale anpil moun. M ba w 5 jou sèlman. Dayè ki malè pa pot kòb la bay dyab pa dja. Monchè, m ap pran pwen wi. Anperè. Paske legliz ou mache, ou vin fidèl, ase w ap byen mennen. Gade mwen menm, se double m bezwen double. Gade bèl chemiz ou. Ah men anperè ou konnen fò n fò gade. Fò n met may. Fò n met may. Fò n met may. Mwen m mache sal. Moun nan wout la panse w se bon pastè la. M pa yon bon pastè. M ap vin kote w, m ap vin peye w. W ap vin kote m? M ap vin peye w. Pa gen pwoblèm. M ap vin peye w. Ah! M pa nan rans non. Ah, m ap fè w konnen Jezi renmen w anperè. Jezi renmen m? Jezi renmen m? Pandan mwen sa nan pòch ou Jezi renmen m? M ap fè w konnen mwen menm. M ap fè w konnen. Non, non monchè. Non monchè. Ki nan mande misye padon, misye pa fè sa. M kwaze a misye a zonbi a, epi misye a vin, misye, ou nan. M sote! Misye di, ou pa wè kiyès? M di, wi, m wè kiyès wi. Li di, e ou mwen te bay kou. Mwen m pa t bay misye kou mwen menm. M pa sonje bagay sa. A misye fè m woule atè. M woule, misye fè m kase ajenou. Oh! Oh, m di w m manke mouri. Lè m vin kase ajenou, lè bon m ale pou m kouri, misye fè zonbi a kouri dèyè m. Se kanpe m kanpe bwap. Bon m wè si m wè èske. M la monchè, m la, mwen t la. Depi lòt jou m ap dòmi. Menm mwen m panse m pa isi. Epi misye vin fè m konnen ke l ka trete w. Oh, pa mennen misye vin la men. A monchè, ou vin la san misye. Misye pa chita men. Nan sa plen moun tout jounen se maladi l ap trete. Maladi, maladi. Misye, alè mwen la, misye al fè yon travay jis kawo la. Misye ban m yon bagay pou m pase sou pye w lè l sot kawo pou l vin kote w la. A monchè, epi ou pa pase bagay la ou kite m ba. Ey, misye ban m bagay sa m pè frè. M pè. Okontrè, misye di m pou m pase l 3 fwa. Chak fwa se yon mwa. Oh! Ok, chak fwa se yon mwa, m ap remalad ankò? A mwen. Misye di m chak fwa se yon mwa. Pase l 3, pase l 4, 6 mwa. Non papa! M ap, li di m 3, men m ap eseye, men si l pa bon se ka. Misye di m, dèyè m ap pase l, depi l rive bout la, m ka ap dèyè mouchwa ba l. Mwen menm, sa m li a, m p ap fè nan bouk sa. Mwen menm, dyab pa dya genlè poko konn kiyès ki Jode a. Kounya la, oh! Kot zonbi m te mete nan tèritwa m nan? Kot gade zèb moute nan tèritwa m nan mesye? Dyab pa dya genlè ta swiv mwen lè m vin met zonbi an nan tè a. Dyab pa dya genlè poko konn kiyès ki Jode a. Li te wè li te pran zonbi l la, li te fè m fè makak, li fè m disparèt, li fè sesi. M pa di l anyen. Kounya m achte zonbi nan men m, m mete l la, m vin la m pa wè zonbi. Dyab pa dya genlè panse l ka pase m nan betiz. Li pran m pou makak, li lèd, li wè m lèd, li panse l ka fè m fè salte. Kounya la gad, gad, gad jaden m nan, kounya la m bezwen plante, m pa ka plante. M pa wè zonbi nan tèritwa m, kounya kisa m pral fè? Tounen boule m fò m al nan mouda dyab pa dya, dyab pa dya genlè poko konn kiyès ki Jode a. Epi ankò, li dwe m zonbi m, li fè zonbi a ale. An manti! Woy! Men nèg sa dyab, e mwen ta pou di w. Bon, bon, e mwen ta pou di w. Nèg sa son dyab li ye. Mwen, e, mwen menm, mwen menm, mwen menm, m kòmanse dyab la tou wi. Nèg sa mwen mare mouchwa sa la, son dyab li ye la tou wi. Dyab li ye la wi. Wè, on fwa. Ay, di mwen malèz la, ti mwen la, se mwen, mwen, mwen. Ok, ok. Wè la la li. Wè la. Wè monchè, e konsa bagay la bay men. E ou ka pran, ou ka pran, ou ka pran, ou ka pran, ou ka mache ak tout zonbi wi men. Wè la, li gentan sou 2 mwa la, wè la, wè la. 2 mwa. 2 mwa. Ou zonbi, fè m pati mwen menm, mwen fè tout moun. Ou kwè son zonbi? Men, on lè zonbi a ka manje deja. Ah, monchè, zonbi a genlè fè misye, misye di zonbi a pran misye. Zonbi a fè yon bon pwoblèm ki mete l deyò. 3 mwa. Pa kanpe la. Non, pase toujou, monchè. Non, non, non. Pase. Ok, frè. Ok, frè. 3 ou te di mwen menm. Pase. 3 ou te di mwen. Pase. Pase. Men sa m gen pou la. Vini. M te kite w sou sa men. Depi lè, depi m te lè m te wè zonbi grangou sa la, m te kite w wè l t ap sove la. E a lòt moun ki fè sa non, dyab pa dyab vin pran l la. Kounya sa m pral fè la mezanmi? M pa gen lajan nan mouda m, sèl ti tè bagay m genyen pou m al fout sone, m pa. Kouni, tonnè boule m! Dyab pa dyab le mouda w kwit ti jou. Wè di w pa renmen ak zonbi sa yo, ou mele. Mwen m pa nan kaka dyab pa dyab. M mete zonbi m nan tèritwa m, li pran zonbi m. Pa gen pwoblèm. Mwen m ap vini, m ap vini pou ou wi, ou mèt poze w, m ap vini pou ou. M te kite w di sa men. M di w bagay la boule valiz deja, kounya yo di w 3 ou fè, ou fè l fè 4. Ah, wè, wè misye. M pa di w nèg isi e dyab. Ou pran mouchwa l kite lakay li la, wi frè. M gentan santi pye a pa menm jan. M te di w sa, w ap peye m wi men. W ap ban m kòb wi. Non, nou pral brase lari a, fò n, fò n, fò n Nou pral brase lari, ou pral brase lari pou ban m kòb. Ah, monchè, e patnè ou ye, ou pa gen pwoblèm, w ap benefisye. Ou pa di m konbyen kòb w ap ban m non men. Monchè, si m al di w m ap ba w tan, ou ka al fè bidjè sou li, ou ka menm al fè kredi. Men sèlman, fò w konnen, m fè anpil sakrifis. Ah, monchè. Wè, m pa di w jere. M ap sèvi avè w. Men, antouka, kòb w ap ban m nan, kòb w ap ban m nan, fò m achte yon ti kabrit avè l wi. Ay! Ooh, pye a kòmanse bon wi. Mesye! M pral, m pral, m pral, m pral bwase pi rèd, mesye. Men, se pa menm bagay. Ay, oh! M sonje lè m te chita la, mesye. Mesye! Men pye a, mesye, mesye, men pye a geri, mesye! Bòkò sa m ta sipoze jwenn avè bòkò sa a. E bòkò li ye? Malfektè? Youn ladan yo m pa bezwen konnen. E ti pye m gentan geri la a. Konn? Nenpòt nèg la a ka fout yon kout pye, yon kout pye la. Kyèt fanmi! Konprann? Ti pye a bon la, m ka vole la a, konprann? M pral bwase lari a. Ou konprann? M pral met lòd nan dezòd. Sa k pa byen ranje kò yo.